Well Connected Music Group. D46. Dènye tan, n ap viv nan dènye tan. Lè m ap gade kounya, n ap viv nan dènye tan. Dènye tan, n ap viv nan dènye tan. Lè m ap gade kounya, n ap viv nan dènye tan. N ap viv nan dènye tan. Pa gen fratènite, Satan abominasyon. Vin gen plis krim e vin gen plis abominasyon. Se chwa w a mesye les vodouyizan, sa w kwè nan slam. Se chwa w kwè nan bib ou kwè nan mouchwa, sa w kwè nan sam. Sa gen plis vle gen pi plis mod lan santi pi mal ke twal 100. Jenn bway ki nan ventèn vyole yon timoun ki pral gen 3 zan. Papa ap gwòs pitit, pitit ap vyole manman. Twòp koripsyon, gwosi vòlkan, tsunami e plis tranbleman. Lavi vin san valè, ti jèn konde menm son valè. Timoun ap fèt ak de tèt, moun nan fè bagay ak bèt. Twòp vye envansyon, zam nikleyè pwodwi plis maladi. Pa gen lòv ke l ta di byen sou li jwenn plis maladi. Moun ap fèmen pòt byen di si zòn nan gen evanjelis. Lòm ap pataje sa k sal men inyore sa k tòk de Kris. Sove nanm pa alamòd men delivrans yo nan vi sa. Fasil w ap tande temwanyaj yo, thanks God ou ban m viza. Gen anpil vye sin k ap pwouve w ke nou pwòch a dènye tan. Lè w pale de Dye, kòmsi moun nan wè s on pèt de tan. Tout pawòl gen pou pale, pati nan bouch mwen m al met bè. Lòm tèlman renmen lajan, rann timoun 15 an malfektè. Reflechi son, kisa w panse di jou jijman? Ou pa konnen, men w ka poze tèt ou kesyon. Èske l ap fèt nasyon pa nasyon? Èske l ap fi pa fi oubyen gason pa gason? Èske l ap pa l on sèl lang tout nasyon ap konprann? Èske se va sou tè a oubyen lòt kote l ap bann? Twòp kesyon poze ka rann nou antre nan peche. Genyen ki di ke m fou men m antre nan preche. Kijan lemonn pral ye? Kijan lemonn prale? Yo tiye yon jèn tifi ki fenk sot konpoze. Nan rale, tout nèg gangstè, tout nèg gen fè. Si w nan kont avè l, se lè l tiye w l ap satisfè. Kè nèg ap vin piti, lavi ap vin piti. Madi a m jene depi minwi pou vin midi. M nèg jere èmi, m jere ènmi. An powetik gran danse, yon si m pran danse pou lòt k ap marye ak lwa. Kole kwè mayi ak pwa, pouki Jezi te mouri, pouki l t ap mache ak kwa sou do l, antere a peche n yo sou po l. Si li teacher, konnen se nou ki pupil. Nou dwe obeyi l, respekte l, pa mal aji. Petèt l a voye mesaj ba nou, pa mal aji. Espwa sou kwa, sanble lè Kris vini. Chat kole a chen, sanble l fè plis mimi. Sosyete se moun, se bèt sou lwa komin ki fòme li. Anviwònman se sa k antoure n, ou konnen k fòme li. Globalman, si w ap analize, w ap wè nou gen menm dwa. Sosyalman, fòk gen respè youn pou lòt an swivi lalwa. Moun nan anndan legliz, lògeye e l pretansye. De fason lò sèlman li gentan fè tout vye panse. Poutan nou la pou menm bi, pou sove nanm nou. Tripotay nan legliz, jan moun abiye, wete l nan nou. Manman m di l al legliz, ak kachèt l ap jwe bòlèt. Majorite pastè konnya plis baze sou lakòlèt. Pwoblèm ou genyen, èske sa k rapè ou ak pawòl la? M chante rap ou moun legliz, paske mwen konn pawòl la. Dèfwa m fè l temwen Jewova, dèfwa m mizilman. Dèfwa mwen fè l legliz mòmon, dèfwa m pwotestan. Advantis, pannkotis, m toujou fè apostolik. Moun ki konnen m ka di w m don anfann kè nan katolik. An gwo m s on krisyanis, mwen pa kwè nan relijyon. Si w ap konstate, w ap wè anndan legliz gen koripsyon. Se twòp peche n ki lakoz kounye a n nan plis mati. M ka preche n si sa m di yo, nou wè yo fè pati. Kò w se tanp Bondye, l pa presize jan w abiye. Li pa vize de kilti, sèlman se sou li apiye. Bib la te di sa, gen anpil nou kòmanse viv yo. Ap gen anpil fo pwofèt, fo koudèy gade nan chak vil yo. Sa w mande y ap ba ou l, y ap fè mirak pou fò kwè. Fò trè vijilan pou pa twonpe de lespri latè. Miltipliye lafwa w, kwè nan Bondye san doute. M s on rapè kwayan, de mwen anpil moun ap doute. Tèlman n kwè n entèlijan, tout sa n wè n mande pouki. Tèlman n vize vin malis, bliye enpòtans bouki. Sèlman mwen la ap tann enpasyan kilè k ap jou sa. M patizan Jezi men m konn tout enpòtans Jida. Dènye tan, n ap viv nan dènye tan. Lè m ap gade kounya, n ap viv nan dènye tan. Dènye tan, n ap viv nan dènye tan. Lè m ap gade kounya, n ap viv nan dènye tan. N ap viv nan dènye tan. Nan dènye tan, n ap viv nan dènye tan. Nan dènye. kòdoleyans.